Pwofesè, m pral fè yon sèman maten an la. Ou wè si nou pa pwofite de sa k ap pase atravè konstriksyon kanal sa a sou rivyè Masak la pou nou mete Dominiken yo nan vrè plas yo, Guerrier Dieuseul, jiskaske lemond pa egziste ankò, Dominikani p ap janm pran n pou anyen. Y ap toujou foule nou anba pye. Guerrier, sa a li angaje m, mwen di sa maten an la. Si n pa pwofite de kesyon kanal sa a pou nou mete la Dominikani, la République Dominicaine nan vrè plas li, fè m konfyans. Depi efori a pase, tout bagay retounen nan nòmal yo, fwontyè relouvri, nou still kontinye ap echanje avè yo jan yo echanje, jan yo te konn echanje avè nou an la, m p ap ba w manti, Guerrier Dieuseul, jiskaske nou disparèt kòm moun, kòm imen, mwen sèten ke la Repiblik Dominikèn p ap janm pran n pou anyen. Paske jodi a li enkonsevab pou de lòt kote de lil, pou Leta ap angaje l konsa, epi nou gen yon Leta ki prèske rete bèkèkè. E sa k fè m vin santi pawòl ki di gon konplo tasit antre moun ki nan klas politik oubyen ekonomik isi a avèk la Repiblik Dominikèn nan, m vin santi pawòl sa gon verite ladan l. Menm lè m pa ka pwouve l a 100 pou 100, men m santi l gon verite. Jis gade eka ki gen ant diskou Leta oubyen moun nan Leta ak aksyon yo, w ap konprann sa. Toutomwens, enkonpatibilite ki egziste ant sa y ap di ofisyèlman avèk sa k ap fèt ofisyèlman. E podyab moun yo, m konprann. E se la wi m ap di moun yo ke si yo bat ba, y ap pèdi batay la wi. Avèk desizyon yo di y ap pran. Lè Abinader ouvè fwontyè pa l la, yo menm pou yo fèmen fwontyè pa yo a nan nivo ayisyen an. Mwen kòm sitwayen ayisyen, san okenn lòt konsiderasyon entènasyonal, diplomatik, m pa konnen non ki lòt ankò, si w mande m ki pozisyon m sou sa, je suis pour. Je suis pour. Lè Abinader anonse ke fwontyè l pral ouvri epi nouzòt nou di nou pa sou sa. Nou pou sa wi. Men pou desizyon sa gen fòs, atansyon, men pou desizyon sa gen fòs, fòk, menm si popilasyon an ta deside bay le ton, pou genyen Leta ki anbwate le pa dèyè a. Men si Leta pran distans li avè l, yo pral konsidere moun k ap fè sa kòm dè hors la loi e yo pral pase fòs piblik yo lòd pou sèvi kont yo avèk dènyè rigè. An temwanye sa k pase yè a la, ou avanyè, je kwa, yè. Yon gwoup moun ki deside, yo di yo pral monte yon mi. Ou konprann? Epi ba baryè Abinader la. Lè l ouvè baryè l la, l panse se legliz li pral rantre. Epi l ap di, enben, kay kraze vin pran blòk nou. Hein? Enben yo di m ajan Polifront yo entèveni avèk gaz lakrimojèn pou yo evite sa. Ou kapab tradui sa nenpòt jan w vle. Men si w wè gen de moun nan popilasyon an ki pran wout sa, si w wè gen de gwoup ki aksepte y ap fè aksyon sa, se paske nouzòt nan peyi nou, nou pa genyen yon ansanm de dirijan, yon ansanm dotorite ke n ka konte sou yo nan nenpòt sa ki enplike Ayiti avèk yon lòt peyi. Paske tout jenerasyon dirijan sa yo pandan dènye ane sa yo, yo konsidere yo kòm de restavèk, kòm de tchoul e kòm de moun ou santi ki plis renmen peyi etranje yo ke Ayiti yo menm kote y ap fè monnen an. Tout sa w wè n ap di la yo Guerrier Dieuseul, kote nou oblije gon sèl rekou se solidarite antre Ayisyen yo epi pou yo pote boure pou yo abouti a yon seri de bagay, se paske peyi a pa gen dirijan ankò, peyi a pa gen onorab ankò, li pa gen son ekselans ankò. Tout nèg jodi a k pase nan Leta yo se bwase yo vin bwase. E yo prèske prè pou yo rantre nan tout komin pou yo bwase. Ou konn sa la Repiblik Dominikèn ap pare pou fè la a? Y ap pare ke si yo pa ka gen batay diplomatik la, si yo pa ka gen batay la tou nan opinyon entènasyonal la, yo fè ke se rat kay ki vin manje pat kay, rat kay manje pay kay wi. Konplote avèk yon seri de moun isi nan klas politik la, nan klas ekonomik la, pou kraze wè sa k ap fèt o nivo de Nòdès la wi. E la n ap mande moun yo pou yo trè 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 pridan e vijilan. M ap redi sa m di a ankò. Nou konnen mwen menm, mwen p ap voye monte, m pa fè sansasyon, oubyen m pa fè pati moun k ap fè sansasyon. O ka ou la Repiblik Dominikèn pa ta rive genyen batay diplomatik la, kote ke gon abitraj ki fèt, yo antann yo, epi yo di pa gen pwoblèm, men kote nou depase, men kote nou vyole tèl atik. O ka ou pa ta gen sa, la Repiblik Dominikèn ap di pa gen pwoblèm, adelante. Y ap itilize menm ti nèg nwè parèy nou. Y ap itilize Ayisyen parèy nou. Y ap itilize dè nèg ki nan klas politik la, ki nan klas ekonomik la, pou yo kraze sa w wè k ap pase nan Nòdès la. Y ap itilize sa. E y ap jwenn wi, sa k terib la wi. Guerrier Dieuseul, swiv pou w wè jiskaprezan gen de moun ki pa ka pale nan dosye sa. Y ap jwenn. E gen de moun ki pale k ap eseye jwe la carte de la prudence. Dominikani gen de nèg ki pral nan eleksyon lal pare pou finanse ak gwo lajan. E nèg sa yo pa fouti de fè yon tweet sou bagay kanal sa la non. Gen de nèg tou ki nan kesyon sektè dè zafè la la papa. Ou tande yo di w konbyen sa, ki bagay yo fè pou pèmèt sa yo avanse. Ki gwo nèg nan sektè prive a la ke w konnen ki gen gwo non, ou di bon, kanal sa papa se yon bon bagay li ye pou peyi a, ban m ba w yon kamyon fè, ban m ba w yon kamyon siman. Si l fèt mwen m pa konnen. Tout moun ki fè l yo se de malere, malerèz avèk moun ki nan klas mwayèn nan prèske wi. Ki kontribye la. Di m ki gran nèg ou konnen la e ki gen gwo antrepriz ki trè koni nan peyi a epi ki di l ap kore pwodiksyon nasyonal, l ap kore konstriksyon kanal irigasyon sou rivyè Masak la e l ap kore tou tout lòt konstriksyon evantyèlman ki ka fèt sou de lòt rivyè anndan peyi a. Di m. Wi, se dyaspora a avèk. M t ap di dyaspora. Wi. Se moun nan dyaspora. Se moun nan dyaspora, se moun nan klas mwayèn nan la, se ti malere, malerèz yo k ap eseye konekte. Men sa tradui yon bagay nou pa dwe pran l alalejè. Li tradui yon bagay. Donk maten an la, mwen menm mwen vin di nou kisa nan mizankontèks la. Mwen gen gwo enkyetid pou n pa fin fè tout mobilizasyon sa a, pou n pa fin eksprime, pou fin montre lemonn antye tout nivo solidarite sa a, epi aprè pou tout bagay pase nan salami, epi nou retounen avèk menm mòd de fonksyònman, notamman avèk la Repiblik Dominikèn. Se enkyetid sa m gen maten an. Paske pa gen okenn sinyal ki pwouve ke nou vle sezi opòtinite ke kriz sa a oubyen ke konfli sa a ofri nou. Ni a kou tèm, ni a mwayen tèm, ni a lon tèm. Mwen depi lè m gen lespri nan peyi a, kòm lòt solidarite yo oubyen lòt batay komin yo, se nan listwa m aprann yo. Se sèl bagay ki ta nago a wi, ke mèt fèy vèt te inisye anndan peyi a, mwen te wè tout Ayisyen te pote boure. A se te yon bagay fenomenal, ou ka toujou kesyone demach la, ou ka toujou gen lòt lekti pa w, men pou mwen menm, ou ka toujou gen lòt bagay kòm konsiderasyon. Men pou mwen menm, an tèm de solidarite, depi aprè Kitanago a se dosye kanal la la wi. A se pou fè yon bwa alamen soti Lèziwa pou al nan lòt pwent peyi a Wanament, fè l pase de men an men nan chak vil, komin, seksyon kominal latriye. Se pa yon mens afè. Aprè kokennchenn solidarite sa a, m panse dosye kanal sa la ankò yon fwa se youn nan ra fwa mwen wè Ayisyen mobilize konsa. Menm ti machann pistach la nan mache Salomon, l ap pale de kanal e l prè pou l kontribye, l ap mande w kòman l ka fè. Ala bèl sa t ap bèl si n te pran menm solidarite sa a epi nou di n ap batay kont yon seri de bagay anndan peyi a, n ap atake yon seri de pwoblèm, n ap inisye yon seri de chantye, yon seri de pwojè n pral bouste, elatriye. Menm lè nèg isi sanwont yo kòm dirijan, men m p ap ba w manti yo t ap oblije pran fòm kanmenm. Alò gon zanmi ki di m pa bliye kèlke atis ki yo menm bay kontribisyon yo. Wi, m te di sa la, m te deplase, m te eksplike sa. M te eksplike sa gen anpil atis ki bay. Donk, mes chers amis, mwen di nou sa sensèman, si la République dominicaine pa rive genyen batay diplomatik la aux yeux de tout moun, si la République dominicaine pa rive avèk Ayiti jwenn yon solisyon ki pi pasifik ke posib, li pral itilize de moun a lentèn pou bòykote sa k ap fèt la, pou kraze sa k ap fèt la. Donk maten an m vin la pou m aple nou a la vijilans e a la pridans. E la m ap di l ni pou komite k ap sipèvize travay o nivo de kanal la, e jiskaprezan m estime y ap fè yon travay serye, jiskaprezan, paske yo bay de rapò peryodik, ou konprann, sou sa k rantre, sou sa k depanse, m panse se trè enteresan, paske ann Ayiti, an jeneral, depi se kesyon lajan, nou toujou mefyan yonn lòt. Ou konprann? Donk, m panse jiskaprezan, la tâche est lourde, se yon grann responsabilite, men m panse ke komite a ap fè yon travay ki relativman serye. Mwen di sa pou lòt moun tou ki o nivo de sit la, bòs e ot, enjenyè k ap sipèvize travay, lòt moun ki enplike. Mwen di l pou lapopilasyon wanamentèz, mwen di l pou le peyi tout antye, mwen di pou tout moun ki adere a kesyon kanal la, si nou pa met tèt nou an plas pou nou kite efori a de kote e kite emosyon an, etan emosyon an pase, pou nou abòde bagay yo avèk plis lisidite, avèk plis de reyalism, nou ka sezi wè tout sa wè n fè la, nan yon batman. Ou konprann? Nan lespas d'un siman, li pase a lo. Epi lè sa, yo pral bay Dominiken yo rezon ki te di, se comme une tempête dans un verre d'eau.